Welcome back, ou sou Fòs la, pa fè chay, Will, my name is Burnett Iltis. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell. Jodi a nou pral pale w de teknoloji. Tech konpetitè, de gwo konpayi teknoloji Microsoft versus Apple, nou vle di w iPhone. Make sure ou gade tout videyo a pou w ka konprann li trè byen. Men kòman Microsoft Bill Gates arive sove Apple ki se iPhone. Men vrèman istwa Apple iPhone ak Microsoft. Number one, Apple se pi gwo konpayi ameriken ki fè pi gwo siksè nan mond lan aktyèlman la, e se premye konpayi ki vo trilyon dola ameriken nan stock market ameriken an. Number two, 20 tan ou plis, Apple ta pral plen pou bankruptcy ki se kraze, li pa t ap la ankò. Men se pa Steve Jobs, moun ki te fonde Apple la, ki vin sove Apple, nou di iPhone. Men se plito Bill Gates ki se fondatè Microsoft, lòt konpetitè Apple la, ki arive sove Apple. Number three, men se de gwo konpetitè yo te ye, Microsoft Bill Gates versus Steve Jobs Apple iPhone nou vle di w. Number four, men poukisa moun rich la renmen ede ni moun rich ni moun pòv, men moun pòv la rayi moun pòv parèy li, yonn pa vle mete a lòt pou avanse. Men reyalite a, se yon pwoblèm edikasyon li ye, w ap toujou rete pòv, trè senp. Number five, an 1997, Apple te jis konn vann konpitè sèlman. Apple pa t ka fè pwofi ditou. Men Microsoft te nimewo 1 konpayi k ap fè anpil pwofi. Steve Jobs te kite Apple an 1985, li vin tounen back an 1997. Number six, Bill Gates Microsoft wè konpetitè li Apple ap kraze. Li vin oblije ede konpayi Apple la remonte back pou yo ka toujou kreye diferan pwodui ki vin bon ni pou Microsoft ni pou Apple. Steve Jobs e Bill Gates vin de bon patnè. Number seven, si pòv la te reflechi menm jan ak Apple e Microsoft, yo t ap arive viv trè byen san pwoblèm. Number eight, Microsoft te ede Apple pou anpil lòt rezon ankò ke nou pa site w la. Nou jis pale w de sa k pi enpòtan yo. San Bill Gates, Microsoft, teknoloji a, ou pa t ap gen Apple ou iPhone nan men w jodi a, iPhone ke ou renmen anpil la. Number nine, Apple te yon konpayi konpitè sèlman nan kòmansman an. Yo vin ajoute lòt device, iPad, iPhone, tablèt, etc. An 2003. Apple vin arive gen plis valè ak lòt device yo ajoute nan li a. Apple vin transfòme sèvis dijital la nan yon lòt sans. Aprann sa byen! Apple pa yon konpayi teknoloji ankò aktyèlman la, paske li bay tout kalite sèvis pou tout moun. Number 10, se de diferan sistèm. Moun rich lan vle ou avanse, moun pòv la vle elimine ou, kraze ou. Ankò, se yon pwoblèm edikasyon li ye. That's it. Swiv nou chak jou sou chanèl Pa Pè Chay Will la pou ka rive pran edikasyon finans ou, pou ka fè anpil cash e anpil milyon pou tèt pa ou. Eseye gwoupe ou, ou ti mòp ou, pou ka envesti ki fè w plezi a oubyen avèk nou, Pa Pè Chay Will. Please subscribe, like, share and press notification bell. Pa Pè Chay Will love you. Thank you.